Bonjou, bonswa zanmi m yo, nou konnen vwa sa deja, se Maestra Natacha. Mwen pote yon bon pwodui pou nou zanmi m yo. Se yon pwodui k rele amidon. M kwè depi w se ayisyen, ayisyèn, ou konn enpòtans amidon. Amidon li vrèman bon. Ou fè labouyi avè l lè ou santi yon feblès nan kò a. Ou fè l avè lèt oubyen w fè l konsa. Sa vle di se yon pwodui ki enpòtan anpil. Li vrèman ra. Pou rezon sa ki fè m prezante nou ti pwodui sa pou nenpòt moun ki ta va bezwen amidon, nou kapab tcheke Maestra Natacha. Mwen rete anfas legliz Maranatha, Barèl. Nimewo telefòn mwen se 829 345 37 03, 829 345 37 03. Nenpòt moun ki bezwen, annik tcheke Maestra Natacha, rele m, m ap fè ou jwenn e amidon an. Li vrèman bon tou, pandan moman sa la, gen anpil timoun k ap soufri avèk maladi lawoujòl oubyen saranpyon. Li vrèman bon pou w fin benyen timoun nan avèk fèy kowosòl epi ou kite kò l seche, ou soufle kleren sou kò timoun nan, sa depan de ki laj timoun nan, depi timoun nan nan 6 an, ou ka mete kleren sou li paske li vrèman brile, epi pandan kò a fin sèch, ou pase amidon an. Li vrèman bon, li elimine saranpyon on ape. Wi zanmi m yo, nenpòt lè nou ta va bezwen, nou va rele m nan nimewo sa, depi m gen m ap fè nou jwenn. Bondye beni nou. Aktyèlman la, mwen gen anpil, nou wè se nan gwo kivèt, e mwen vrèman gen anpil amidon. Nenpòt moun ki bezwen, m pa di nenpòt kote ou ye, paske se Sendomeng mwen ye, m pa kapab fè livrezon an pou ale nan lòt peyi, men tankou Sendomeng, e si se Sendomeng ou ye, w ap jwenn li. W ap jwenn li, annik, w ap mande m adrès mwen, epi w ap vin achte amidon an lakay Maestra Natacha. Bondye beni nou zanmi m yo, m te byen kontan pou m te ansanm avèk nou. Bondye beni.